Deus abençoe a todo amiga, boa tarde. Hoje eu vou mostrar a receita. Se você quer fazer um sopa, tá em casa, tá? Você vai ver toda coisa, vai precisar para fazer um sopa, né? Eu tenho rabo, eu tenho rabo, eu tenho agrião, eu tenho batata, eu tenho bastante coisa, né? É muita coisa para fazer um sopa normal. Esse é temperatura haitiano. Eu não sei que aqui Brasil bota muita temperatura para fazer um sopa, né? Deus abençoe para todo meu amigo, todo meu amiga. Compartilha e like para mim. Nou di bonswa a chak zanmi ayisyen nou yo, ok? Men tout sa n ap bezwen pou nou prepare yon bon ti bouyon lakay nou, ok? Si nou bezwen prepare bouyon, nou gen kreson, nou gen ke bèf sèlman, nou gen patat, nou gen tout ti bagay nèt pou nou kapab mete nan bouyon nou an. Nou gen piman, nou gen jomou, nou gen kawòt, pòmdetè, nou gen kreson, nou gen patat, nou gen chou, nou gen tout kalite bagay, ok, epis pou nou kapab al prepare vyann nou an, pou nou kapab fè bouyon nou an, ok. E nou salye chak zanmi, nou gen kèk jou nou pa pote yon resèt bouyon pou ou, men tout sa w ap bezwen pou w ka prepare yon bèl bouyon lakay ou san pwoblèm. Bondye beni w, tchaw tchaw pou yon lòt videyo.